Videyo sa a se yon repons pou pakèt moun ki te soti pou yo pete koken avè m aprè m te fin poste videyo m te fè an fransè a ki rele Les conséquences du français en Haïti. Li te soti an avril e mwen gen yon link nan kare deskripsyon anba a e avèk anlè a la pou videyo sa a. Donk mesaj sa a se pou m demanti kèk repons ke m te resevwa. Ban m raple nou an gwo kisa videyo m nan te di. Nimewo 1, fransè a se yon pwoblèm li ye pou kominikasyon an Ayiti. Nimewo 2, afè pale fransè sa a konplekse anpil nan nou Ayisyen, li divize nou e li fè nou santi nou enferyè. Nimewo 3, Ayisyen fè pale fransè pase pou entèlijans oswa pou sajès. Nimewo 4, an verite, Ayisyen pa konn pale fransè. Donk, sa yo se de seri de bagay ke tout moun konnen trè byen, ke m te rekonèt nan videyo m nan, kòm rezon pou nou elimine fransè a kòm youn nan lang ofisyèl Repiblik Dayiti. Men anpil moun pa t vle aksepte sa m te di yo. Premyèman, sa yo reponn e pawòl yo di pi plis sè ke pwoblèm Ayiti se pa yon pwoblèm fransè, se yon pwoblèm edikasyon. Bon, ban m reponn. Nanpwen moun ki pa konnen ke edikasyon se yon bagay ki an mal makak ann Ayiti. Dayè se konsa l ye, se konsa l te toujou ye. Men fòk nou reflechi pou nou wè ke se apati de langaj ke w kapab pataje yon konesans. Si w ap aprann yon timoun yon bagay nan yon lang ke li pa kapab konprann, yon lang ki lou nan bouch li, yon lang ki pa pa l, li vin yon pèt de tan. Donk, jan m di nou an, tout moun konnen ke edikasyon ann Ayiti pa gen fòs li ta dwe genyen an, men nou vin rann li pi mal lè n kole nan zafè fransè sa a, e jounen jodi a, fòk nou pran konsyans ke se pwòp tèt nou n ap fè mal ak kesyone lekòl an fransè tout lasent jounen sa a. Lòt bagay moun di, se ke fòk nou pa limite timoun yo nan kreyòl la sèlman. Fòk nou ta chèche aprann yo, menm si se lang ki egziste. Alman, panyòl, tout nèt. Bon, èske m ta renmen timoun yo pale plizyè lang? Sètènman. M ta renmen pou tout ti Ayisyen pale menm si se lang. Tout kalite lang. M pa t janm kanpe sou yon bit elimine tout fransè nan lekòl oswa pa aprann timoun fransè ann Ayiti ditou. Sa m di nou se pou nou retire lang fransè a antanke youn nan lang ofisyèl peyi a e konsantre nou pito sou kreyòl la ki se sèl lang ke tout Ayisyen, dènye Ayisyen, rele l filozòf, rele l peyizan, rele l dyaspora, nou tout nou pale l. Liksanbou se yon peyi ki gen 3 lang ofisyèl. Youn ladan yo pifò moun pa konnen, li rele Luxembourgish. E se yon lang ki pwòp a pèp sa a, se lang manman yo. Menm kan pa gen anpil moun ki konn lang nan apa de moun Liksanbou yo, se nan lang sa a yo aprann timoun yo nan ti klas avan ke yo pase nan lòt lang, alman, fransè, etsetera. E pou yon elèv gradye lekòl segondè, fòk li fò nan toulè 3 lang ofisyèl yo. Ki vle di, moun sa yo, yo rive jwenn yon fason pou yo fè sistèm lekòl yo a ann akò avèk sistèm ofisyèl 3 lang ke yo genyen nan peyi yo. Tout afè enpòtan nan peyi a, keseswa politik, administratif, yo tout yo repòte e yo ekri an toulè 3 lang yo. Menm sa yo rele Luxembourgish lan ke lòt moun andeyò de peyi an pa vrèman fin konnen. Kote m vle rive avèk afè Luxembourg sa? Enben, tou senpleman, m vle montre nou ke afè de di pou nou eseye aprann timoun yo nan tout lang ki egziste pito ke nou mize sou sa ke yo konnen an, sa k nan san yo an, pa fè sans. Lang kreyòl la, ki make ki ofisyèl nan konstitisyon ayisyen an, se aloral sèlman ke l ofisyèl. Nou pa janm vrèman chita pou nou fè efò trete li kòm yon bagay ki ofisyèl tout bon vre. Tout lwa k ap pase, biznis k ap fèt, bagay enpòtan, bagay pwofesyonèl, bagay serye, tout se an fransè yo ekri e yo repòte. Politisyen nasyonal yo, pifò ladan yo, se an fransè yo deside y ap fè diskou pou pèp la, alòske tout moun se kreyòl yo pale. Avan nou kouri di ke lang nan twò fèb pou edikasyon, fò n panse si tout bon vre nou fè yon efò avè l. Si tout bon vre nou bat pou nou leve nen kreyòl la, pou nou devlope l antank Ayisyen ki di ke se li k pa nou. Sa k tye m nan, se ke pifò nan moun sa yo ki mande debòde, ap defann pou se fransè ki toujou domine ann Ayiti, se menm yo menm nan ou tande k ap preche maten, midi, swa ke nou te kale Lafrans an 1804. Se sa sèlman ki fè yo santi yo fyè ke yo se Ayisyen. Yo pa menm reyalize ke se menm travay blan franse a ke y ap imite lè yo chita ap kale wès yo, kole nan kò lang ak de sèten mès ansyen kolonizatè nou yo. pito ke yo chèche konprann ak apresye kilti pa yo. Gen de lòt moun ankò ki vle ke paske nan tan pa yo, yo menm ak kèk nan zanmi yo, yo te konn degaje yo ak de ti mo franse, tout bagay te annòd. Bon, si e pou sa, mwen m te mèt di ke paske mwen ak kèk zanmi m yo nou pale anglè, tout Ayisyen pale anglè. Mezanmi, sispann eseye fè eksperyans pèsonèl nou pase pou eksperyans pèp la. Pa bliye Ayiti, se 10 milyon moun k ap viv ladan l jounen jodi a, pifò ladan yo ap manje mizè, an kreyòl. An kreyòl rèk met sou li. Donk, te gen yon lè bagay la pa t nan eta ke li ye jodi a, men sa pa vle di ke te gen yon epòk franse a te bon pou Ayisyen. Li pa t janm sa e li p ap janm sa. Men yon lòt bagay moun renmen di. O wi, se franse a ki pou kenbe nou nan lemonn jounen jodi a, nou pa ka met kreyòl la nan figi moun paske se yon ti lang raz li ye, li pa gen vokabilè, eksetera. Bon, pou kòmanse, m pa konn si nou remake sa, men mond lan kite nou dèyè sa fè lontan. Anpil kote nan peyi Dayiti, pa menm gen yon vye tiyo, menm alewè pou kouran. Donk, kòman w ta vle pou lang on pèp aryere, li menm li devlope? Sa k ap devlope l? Se pa lefèt ke moun pa pale franse ki bay pwoblèm ak rès mond lan, se lefèt ke nou pa envesti nan edikasyon pèp nou. Nou pa bezwen franse pou n jere biznis nou, keseswa o nivo nasyonal ou entènasyonal. Kounye a, pou ta vin fè franse a on lang pou pèp ayisyen an tout bon vre, se kòm pou ta rekòmanse a zewo. L ap mande menm kantite travay pou ta met nenpòt ki lòt lang sou pye ann Ayiti, eksepte kreyòl. Paske kreyòl la se li menm sèlman ke nou pale e ke nou konprann. Fòk nou pa konfonn edikasyon ak pale franse non. Bò isit la Ozetazini, malgre ou wè se sèl anglè a ki lang ofisyèl, gen de moun ki pa ka rive pale l, oswa yo pa menm ka kominike kòrèkteman. Se paske yo mal edike. Menm bagay la pou Ayiti, rezon k fè pèp la konn sonnen on jan bosal pafwa, se pa paske se kreyòl y ap pale non. Se paske yo pa jwenn edikasyon ke yo ta dwe jwenn nan. E w ap gade pou w wè, on Ayisyen entèlijan ka sonnen tankou on gwo kreten lè l ap eseye pale franse. E yon dènye kalite bouki ki konn di de mo franse ka pase pou on nèg saj poutèt sa sèlman. Bagay sa pa fè sans, mezanmi. M te gen yon chans koute Maurice Sixto lè m te timoun e m te rive dekouvri kòman kreyòl la gen anba pye l. Misye te gen de seri de istwa li t ap ba w ki frape w nan kè w. Li te itilize lang kreyòl la avèk fòs pou l fè pase de mesaj ke pèp la te vrèman rive konprann. Li te rive itilize talan li an kreyòl paske l te byen edike. Si nou te deside nou ankouraje moun devlope lang nan, pale l san prejije, kreyòl la t ap lwen jodi a. Se sa l ye wi mezanmi. Lè yon bagay ou rele l pa w, se ou menm wi ki pou fè l devni yon bagay serye. Lang ki se gwo zafè jounen jodi a, se pa paske kòmsi yon bon jou Pè Letènèl desann epi li fè lang nan vin yon gwo zafè, yon bèl bagay. Non, se moun ki te pran lang yo an kòz, se sa k fè ke lang sa yo, lòt lang etranje yo vin devlope konsa. Yo pa chita yo di, o, lang sa se ti bagay raz, se bagay lapopilas, ann al adopte yon lòt lang ki deja bon deja. Ann al kote dlo a koule pi fre, pito ke nou fè efò ak tèt nou. Menm kan m ka dakò pou nou kore timoun yo ak aprantisaj lòt lang ann Ayiti, sa pa anpeche nou mete lang pa nou an an valè e ke nou pran avantaj de kreyòl la pou nou aprann timoun yo. E mwen, si m te gen pou m chwazi yon dezyèm lang pou timoun aprann lekòl ann Ayiti, franse a se dènye lang pou m ta chwazi. Paske, alèkile, franse a se yon lang ki pa fin twò djanm konpare a lòt lang ki popilè nan lemonn. Si nou pa kwè m, tcheke link mwen yo ke mwen mete nan deskripsyon an, nan kare deskripsyon an anba a. Tande byen. Ayisyen, nou pa konn pale franse non. Enben pou ki rezon m di sa? Pale yon lang, se pa tou senpleman teke de twa mo epi w konprann gramè a an gwo, ou ka li l, ou ka ekri l. Non. Se pou w ka santi sa w anvi di a anndan lang nan. Se pou w viv ladan l. M te gen ti kondisip mwen lekòl ke paran yo pa t pèmèt yo pale yon grenn mo kreyòl. Pa pèmèt sa sot nan bouch yo ditou, etan ke y ap grandi ann Ayiti, wi. Epoutan, menm yo menm podyab yo pa t pale franse non. Senpleman, yo pran pawòl kreyòl la, yo di l an franse, tankou m te tande youn di w, envoie les yeux pour moi, s'il te plaît. Donk, si sa se franse pou ou, ba li baton. Men sepandan, mwen di nou, toutotan nou pa evolye nan anbyans franse a, ak ke nou pa konekte ak tout dènye travay literè e kreyatif, nou pa nan anyen k bon avèk lang nan. Donk, jan m di nou an, nou pa pale fransè e se pa grav, nou p ap mouri pou sa. Sa mwen twouve ki trè grav, se ke Ayisyen mwen yo, nou pa ka rive diskite sou yon sijè ki enpòtan konsa pou peyi nou avèk bon sans, avèk konsyans. Moun ki kouri dèyè m yo lè m fin fè premye videyo m nan, mande m, oh, sa fè m pa fè videyo ak kreyòl. E m ka parye avè nou ke pitit dyaspora sa yo, yo pa menm ka pale yon mo kreyòl. Ale wè pou fransè a, yo vle kenbe ak tout fòs. Yon seri de moun ki gen tout kalite prejije. Nan lòt videyo m nan, m te di nou e m ap repete l ankò. M damou lang fransè a. Atis mizik prefere m sèjousi se Bèljik li soti. M kontan anpil pou chans ke m te genyen pou m aprann fransè. Pifò Ayisyen pa jwenn chans sa a. E an verite, si m santi kouraj mwen, m ap bat pou pitit mwen ka rive apresye fransè a tou. Paske pwoblèm nan, m pa t janm te gen pwoblèm avèk lang fransè a. Paske m pa fou, m pa anraje. M pa ka gen pwoblèm avèk yon lang, yon bagay inanime. Donk, pwoblèm mwen genyen an, se pa avèk lang fransè a. Pwoblèm mwen, se avèk Ayisyen ki refize louvri je yo. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti, e an verite, m di nou sa, tout moun k ap gade videyo sa, tout Ayisyen parèy mwen yo, louvri je nou. Mèsi anpil.